Kijan blan yo alèz nan peyi yo menn? Ou alèz wi menn. Oh Bondye, jis kilè m ap alèz nan peyi m tou konsa Letènèl? Blan alèz menn. Èske se paske, ban m wè po m pou yon bagay. Ban m wè po w. Wè po nèg la rete l bèl pa m nan non a menn. Èske se pou koulè po m m ap peye Letènèl? Manman m malerèz. Dog. M ap pran respè nan men w frè. Sa w ye la? M ap pran respè nan men w zanmi. Poukisa w ap pran respè nan men m? Paske w se ayisyen parèy mwen frè. E pa polisye w te ye? Chita m fon ti pale avè w. Chita m fon ti pale avè w Kalash. Kalash chita m pale avè w frè m. Sa k pase la menm? Kisa m fè w menm? Ok, bon m poze w yon ti kesyon. Kòman w santi w yon nèg ki te fè plizyè tan nan akademi pou te pase kòmandan, pou w pa menm vo yon santim pou ta di w ap polisye nan Etazini? Kòman w santi w? Non men jan bagay yo ye la Tòg, m pa kwè se pou sa ou pa ka pran lame nan menm Tòg menn. Kalash, depi se pnh ou kontribiye nan fè mechanste Ayiti menn. Sistèm nan ou pa konnen l. Èske e polisye w te ye? Non. Kalash, m pa polisye. Ou te yon senp sivil. Pa vre? Ou te yon senp sivil. Ban m di w, bon tande, tande, tande. Jan bagay la ye anba a menn, l ap difisil ou menm ki sivil la pou w konprann li. Wè mwen menm, e Bondye k fè m te bon nan Biden ki fè jounen jodi a la, m ka ap viv isi a trankil. M ap poze w yon kesyon. Poukisa w twouve Ayiti pa bon pou ou? Pou bandi, pa vre? Monchè, pa sèlman bandi. Ou konprann? Pa sèlman bandi menm. Men m ap poze w kesyon. Lavi chè, tout bagay nèt an jeneral. Etanke yon polisye, kòman w santi w pou w ap kouri pou bandi? Monchè, bandi an, ban m di w, tande, tande, tande. M konnen, ban m di w, bandi an, e pa nèg a sandal yo k bandi an menm. Èske w konprann mwen? E pa nèg a sandal yo k bandi an. Kòman w, ban m di w yon bagay, èske w ka imajine w, m konn nan pòs, m anndan yon bakòp, epi e sèl mwen kòmsi k vle sèvi e k pwoteje? Otomatikman nèg yo, lè yo twouve ke w twò kòmsi fokis nan travay la, yo prèt kòmsi pou touye w dèyè travay w ap fè a. Sa vle di si w kanpe nan bakòp ou kounye a w di, mesye men tèl bagay w vle, ou p ap kapab. Bagay pou mouri menn. Kiyès k ap tiye w la? Menm nèg yo ankò. Bagay sa zanmi, yo, gen bagay ke ou menm ki sivil la w p ap konprann menn. Ou p ap konprann. Kòman w santi w lè w ap gad koulè nèg sa yo avèk koulè nou? Ki diferans? Yo menm y ap viv wi menn. Y ap viv se vre Tòg, men se nou menm ki pa jere tèt nou. Kalash. Se nou ki pa jere tèt nou. Kalash. Ou konprann? M sonje yon lè, yon polisye k ap fè yon abi, m di, kòmandan, poukisa w fè sa? Kòmandan di m, kanpe la pa kou. Kòmandan fout mwen 4 kalòt, Kalash. Li pa bèl. Kalash gen enjistis. Anba moun yo p ap viv non menn. Bon, sa m konnen. Ok, imajine w, kòmandan, yo fè yon bann tan ou pa peye l. Sa se sa m konnen ou p ap di m sa. Ou pa konn fè 2 mwa ou pa peye w? Bon, sa se klè, bay tout. Kon peyi pral lòk, ou pa resevwa chèk ou, poukisa lè pèp la pral manifeste pou mache sou yo? Zanmi, ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay. Tankou m te di talè a, wè mwen menm ki bon nan Biden nan, m te ka bandi tou si m pa t bon nan Biden. Sa w wè kòmsi de seri de nèg a savat, a sandal ap fè, m te ka ladann tou. Ou konprann? Men Bondye fè m gras menn, antanke yon ex polisye menn, donk vin isi a m tèt frèt. Kalash, ou pa yon ex polisye. Èske zam ou te remèt a inifòm nan ou te al pote l nan lapolis? M remèt tout bagay. Ou pa remèt li Kalash, m konnen se nan men yon moun ou kite l, ou pap remèt li paske ou konnen yo pral poze w kesyon. W ap fè m mal jere bagay. Kalash, èske w remèt zam nan nan men avèk inifòm? Èske w konn konbyen krim zam ou kite ap fè anba a Kalash? Èske w ka konprann mwen menm tou si m te kite, si m t al remèt bagay sa yo nan leta, ou panse vi m t ap bon wi menn? Kalash! Vi m te gentan an je wi menn. Ou sot nan mas pèp la Kalash, w ap gade w menm k ap prente zam potè dòm sou pèp la ankò menm. Kòman mwen menm nan menm? Èske yon polisye m ye menm? Ou kontribiye Kalash. Lè w vin arete w vin jwenn mwen pami yon gwoup nèg kòm vòlè w pa arete m tou? Poutèt sa ki fè w pa ban m lamen talè a? Kalash look up. Maestro! San poze m kesyon w pran wi Kalash. Anvan m ba w yon respè w pa t konnen m ou t ap gade m de la tèt o pye wi Kalash menn. Èske se po nou k ap jije nou ankò menn? Èske se po nou mechan wi menn, nou pa yon ka nan peyi nou menn. Menm kesyon m poze èske prezidan an ba, èske premye minis oubyen kèlkeswa sa l ye a, èske l pa vwayaje pou l ap gad bèl peyi sa yo menn? Monchè, m pral di w yon bagay, m pral di w yon bagay. Ou wè moun ki te ka fè pou nou an, malgre l te yon prezidan, ou wè kijan sa pase. Kalash. Sètadi, ou wè mwen menm kòmsi m te yon senp polisye a, lavi m te an je tou. Mwen menm tou lavi m te menase. Ou ka konprann ou gen dwa nan yon bakòp ansanm a nèg yo, pwòp patnè w, pwòp zanmi w ke w fè akademi ansanm avèk yo. Otomatikman yo gentan santi kòmsi ou menm ou vle pwoteje pèp la, yo sòti pou tire w pou sa. Men grenn pawòl k ap tiye nou etanke polisye. Depi lè n ap sot nan akademi yo fè n konnen ke polisye pa gen zanmi. Ok. Antouka. Antouka, Kalash, m p ap prese tande, frè. Frè, m pa menm jwenn bèl chenèt, m pa. Sa k fè w pa ban m lame ta? Yo, m wont wi, men. Ou mèt wont, frè. M wont wi, men. Yo, m wont, men. M pa t panse kòmsi si yon jou. Mwen, m s on malerèz li ye wi, Kalash. Chè, yo. Ben, kòmsi ou p ap pran lame nan men m ankò? Kalash, frè m, m ap ba ou l, frè, men. Mesye, mesye, l pa bon non, mesye. Li pa bon non, frè m. Kite m kot misye, m alèz, frè m. M santi m koulè vyolèt e blanch la, frè m, alèz. Vyolèt e blanch. Li pa joure m, li pa di m anyen la, frè. E grèp m bay isi, menm. Grèp, menm. E grèp. E grèp m bay isi. Li dòmi? Yes. An bon peyi, mesye. Kanmenm l ap chanje yon jou kanmenm. M ale wi granbòs, m ale frè. M ale frè. M ale frè.